Sak pase guys, it's your girl China. Jodi a m pral fè yon prank sou Jean. So, ou konnen Jean se yon gran frè ke li ye pou mwen, li toujou ban m konsèy. So, jodi a m deside fè prank sou li. M pral di l konsa ke mwen menm avèk Brendley, m pa renmen Brendley ankò, mwen rankontre yon lòt moun pou m wè jan ke l ap reyaji. So, m pa konn kijan l ap reyaji paske se yon moun, guys, depi m fè yon ti kwochi l drese m. Li tankou se yon gran frè, se yon bon gran frè, guys. So, rete branche pou nou ka wè. So, m espere li pa kenbe m, ok, guys? So, ann swiv. So guys, l ap pale a madanm li. So guys, m sere kamera anndan yon ti bifèt, m pa konn si l ap wè. So, e si m fèmen bifèt la konsa? M pa kwè l ap wè. Li p ap wè jan m sere l la. Bananana, je sais où aller. What's good? Se, ou la? Yeah, m la. What's up? Mwen, Kisa w gen pou di m? So, m pa konn kijan m pral pran sa non. But, m deside di w li. Eh, pale non, men, di m. Konnen frè m ou ye, so, m pa ka kache. Konnen m pa renmen Bradley ankò. Mwen, kòmsi, te deside antre nan yon app. Epi pou m te ka flirt. Ok. Then, gon moun ki vin ap pale avè m, jan ke l pale, m tèlman m pran ti zwen, so. What you mean ou pa renmen l ankò? I don't know, m jis kòmsi m pa santi m twò. But kounye a moun lòt moun nan mwen menm, moun nan ban m plis atansyon, li konn ki, li toujou bezwen konn kijan m leve, kijan m, kijan m. E pa serye monchè. Non vre. Bagay serye. Yeah. Ou konnen m pa konn ba w manti. Depi kilè w kòmanse pale a moun sa? Fen novanm nan. Novanm, desanm. Pa vre, pa vre monchè. Nèg la pale, nèg la ka bezwen w koupe. Se yon seri nèg la bay nou menm. Non, li pa montre m sa. Li jis, li pa konnen si m marye. Li pa konn si w marye? Ebyen ok, then pou ki vrèman renmen nèg ta renmen w? Li pa menm konn verite de ou menm. Kounye a w pral kraze fwaye w pou azizwèl sa ke w pa menm konnen an. Pa di l azizwèl. Si nou pa ka pale a moun ke m renmen w ap voye l azizwèl, what you mean? Yo, yo, ah. Da ou gen, m ap pale ak Bondye. Oh, poukisa w oblije di Bondye sa? Hein? Poukisa w oblije di Bondye sa? Oh. Non, si ou pa renmen l ankò, se ke l fè yon bagay. Non, ou pa oblije sa bagay sekrè mwen menm ansanm avè w, ou pa oblije ap mande Bondye pou di Bondye sa. Oh, oh. Sa de chilin w ap chilin sou li la wi. No! Bon, w ap bay yon lòt nèg atansyon. W ap ba l atansyon. M pa fè anyen. Men w ap ba l atansyon. W ap entertain somebody else. But, m gen pou m rankontre li. So, ah. Well. Kisa? M gen pou m rankontre l samdi. What you mean ou gen pou rankontre l samdi? M di, m pral di Bondye konsa ke m ap vin lakay ou. So, pou si Bondye ta mande w, pou ka di, yeah, ou m avè w. Lakay mwen. So ou vle m bay manti, but yet ou pa vle m al mande Bondye what's going on. Yeah, fò m ye, but m pa, sa e manti li ye. Ok, ou ka ou kouvri pou mwen. Non, monchè, non, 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 non. Non. M pa dakò. Si te renmen w te renmen a Brandly, nou pa t nan bagay sa, ok. But, that's your husband. That's your husband, man. Wè, lè m rive, but I'm gonna talk to Brandy, man. I'm gonna talk to Brandy. Either I talk to Brandy or this nonsense, you stop it. But I gotta talk. Ok, kijan m pral stop yon bagay yon moun di? Ou konprann? You just stop it. De menm jan ou te rankontre l nan app la, ou block li, everything stop. I love him. Bon, avoye lè w jwenn yon moun you love him, ki love sa? No man, nah. That's not happening. Wè, that's not happening. I gotta go. I'm gonna talk to Brandy. No. Y'all need to talk. So, ok, sa w pral di Brandy? Huh? Sa w pral di Brandy? M pral di l ke l bezwen pale avè w. De kisa? Whatever y'all got going on, y'all need to figure it out. Oh, sa vle di ou pral di l ke m rankontre moun nan yon app? Hey, man, I mean, 'cause whatever you're doing right now is not right. But question though, how would you feel si l ta fè sa? So, to find out that i jwenn yon ti fi nan app la oubyen nan social media, ke l ap flirt, ke i vini pral rankontre. How would you feel? Would you be happy? But, si m pa konnen. Exactly. But li pa konnen tou. So, kòman m pral fè konnen? Kòman si l pa konnen? Li pa konnen, kòman l fè konnen? Yeah, but mwen m pa ka konnen kounya pou m vin pou m. Atansyon, li ban m, so, you know, chak lè li toujou ap di m kòman m ye, èske m leve byen, èske m anfòm. Li toujou bezwen konn kòman jounen an kòmanse, kòman l fini. You know, kòmsi m santi m fi. No, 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 no. What you mean ou santi w fi? E gason w te anvan? What you mean? Ou santi w fi. Pa gade m konsa, ou fè m wont. You should be wont. What you mean? Madanm marye w ye, w ap vin w al rankontre nèg nan app. M poko rankontre avè l, m jis But ou gen plan pou rankontre avè l? Yeah, sa fè m di w sa, se paske samdi m gen pou m rankontre l, kou m pral di Bradley konsa ke m ap sòti ansanm avè w, kounya Bradley ap konnen m avè w, epi m al rankontre moun nan. Non, m pa nan bagay w madanm. Pa fè sa. Pa pale a Brandy, m ba w jodi an pou pale avè l. Demen si Dye vle, mwen menm m ap rele l. W ap rele w ap di sa? M ap rele l pou nou pou pale. M ap di l, m ap fè l konnen ki kote pou l ale, pou l al tcheke telefòn ou, pou l tcheke konnen what's going on. Oh! Come on man, as, bro, that's your mariage. And as your brother, ou vle m al bay manti pou m kouvri pou kraze. Non, monchè. That don't make no sense at all. Li p ap kraze maryaj, kòman l ap fè konnen? Bon, ou menm e cheating w ap cheating, wi. Ok, kout nan dlo, jan yo konn di an, mak nan kou. M pa konnen, jan yo konn di yon bagay, dlo nan mak, mak nan dlo pa koule. M pa konnen jan yo kout nan dlo, kout nan dlo pa kou, pa bagay, kout pwen nan dlo pa, jan yo konn di a. No, man, no, no. It's not good, man. It's not sending a good thing for you. I vle w pa, ou pa tankou yon vye moun la, men. Kòman misye ap santi l tou lè l konnen w marye, epi kounye a pou, so ou p ap janm di l konnen si w te nan yon relasyon. Timoun, m di m te nan yon relasyon, so relasyon pa mache pou mwen, but m jis gon timoun a moun nan, epi sa. So, si ou menm avè l nou rive lwen, epi nou t al deside marye, l ap konnen w marye deja. Ok, m divòse? L ap konnen ki lè w te divòse. Oh, I don't know. Epi kounye a w panse moun sa, li pral, lè l al fè kalkilasyon yo, pral di, oh, tout lè ou te ansanm avè m ou te marye. Kounye a li panse moun sa pral gade w menm jan. M poko avè l, but he just turn me on. Ok, the same thing that turn you on for him, that same thing can turn you on when you with your husband. It's very simple. So you got today to talk with your husband, or I will call him tomorrow. Good? Good. So quick. Huh? So quick. I will share. No. On prank. What you mean on prank? On prank. What you mean son prank? Mwen pa kwè kamera, wi. Where is it? Not... Oh, I... Sure. Ok. La pwochèn fwa fè m yon sin, man. Fè m yon sin. Oh. Fè m yon sin. Bon, e si m te di yon bagay m pa t sipoze di? Kounya Brandy ta pran son move zanmi. Ah. M ale, mesye, m ale, m ale. Vin di Team China, vin di Team China. M ale. Vin di Team China. Hey guys. Team China. Team China, Team China. Nah, Team Jean, you know. It was a surprise. I didn't know nothing. Team China, oh oh. But E mwen k fè gòl la sou. Team China.